nou gen yon plantasyon labapen ki se yon plant ki an vwa de disparisyon. Mwen batay anpil pou m mande èd avèk de seri de sipò e li mèt se lòt aksyonè ke n ta renmen entegre anndan pwojè a. La nou genyen plantasyon labapen Sawonis, kote ke nou konnen labapen ki se yon plant ki an vwa de disparisyon. Villaggio nou te fè pwodiksyon sa, jis pou n kapab fè yon bon plantasyon pou n kite pou peyi a, ki se yon plantasyon labapen, kote ke nou bezwen 2 kawo de tè pou nou fè enplante pwojè a. Nou gen pwodiksyon an deja, nou prepare l deja, li gentan gen matirite pou l transplante, e n ap bezwen sipò tout dyaspora ki renmen Ayiti, ki renmen peyi nou, e an nou kolabore ak Villajohn pou nou jwenn 2 kawo de tè, ann pa sispann detwi sòl kiltivab yo pou nou plante kay, men an nou envesti nan agrikilti, an nou envesti nan pwodui lokal, e nou konnen labapen se yon plant ki an vwa de disparisyon, e se yon plant lè w gade lè w ap achte yon ti vè, ti vè pèmanant lan yo, se 10 dola pou achte yon ti vè, e nou vin sanse p ap gen labapen ankò paske li fin disparèt, men an nou ranfòse pwodiksyon an, Villajohn bezwen 2 kawo de tè, m pa konnen, e yon ansanm dyaspora, yon 20 dyaspora pa egzanp, an nou met tèt nou ansanm pou nou ankadre Villajohn. Villajohn se pou kò l l ap batay, ke li pa gen okenn ankadreman ni leta, ni otorite, men m panse ke nan nivo ke mwen m ap travay, m fè anpil sosyal pou m ede peyi m, m dwe jwenn sibvansyon leta ki pou ankadre jèn mwen, jèn tankou m ki ap panse a gran echèl konsa.